Kote kamera, mezanmi? Hein? Pase men nan tèt li, chouchou. Mwen menm ou ta renmen al fè aksyon konsa? M al gad pisin pito. Bonswa. Bonswa. Atis bòbòt la menm. Gade kamera mezanmi, m sezi wi. Kamera sa. Bagay m kontan wi sa moun atè. Mwen sa m ap di a fò m ka di l. Kalezo di depi w vin la l ap bat ou. Kòman Kalezo di depi w vin la l ap bat ou? Sa e mèsi PDG Trafik Kreyòl TV li ye wi. Bon mwen pou sa m vin la, pou m wè lè Kalezo pral bat ou. Kalezo, pa vin fè kaka la non. Pa vin fè kaka la non baz. Pa vin fè kaka la. M ta renmen konnen si la se casting PDG oubyen se casting. Non, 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 m pa kite l pale avè m. M pa kite l pale avè m, wi. Non, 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 m pa kite l pale avè m. M pa kite l pale avè m. Mesye, mwen depi w ap bay mwen sa Retire men w, m pa kite Kalezo pale. Kite m pale. Kalezo, bozo nan casting ou ye. Vin nan casting PDG. Non, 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 non. Kalezo. Non, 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 talè, non, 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 m pa kite Kalezo pale paske ban m di w cheri, m pa vin nan casting Kalezo. M vin nan casting PDG Café Créole TV. M pa di w pa met pye w la? Kòman w pa di m pa met pye m la? De ki prevyen, de ki manigans pa met pye m la? M te di w pa met pye w la. De ki prevyen? Ok, Widiana, wè m pa vle kòmsi bagay avè w, moun yo ap pale pa, kòmsi m gentan wè bagay la, m pa vle reyaji sou ou. Non, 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 non. Mwen menm depi m mande bif la, bif li dènye. Atansyon, Ale. Ale ki bò? Se to pale w pa touche m. Pa touche w. Wi. Widiana de sot deyò la. Se to pale w pa touche m. Sòti deyò. Sòti deyò ki bò? Sòti deyò. Niki ki fè Kalezo non, Niki ki fè Kalezo. Wè mwen m te avèti yon moun ki manyen m gen avè m li nan kont. Yo, zanmi, Se to pale w pa touche m. Deyò. Se to pale w pa touche m. Se sèlman m se. Se to pale w pa touche m. Deyò. Pa touche m. Pa touche m. Widiana deyò. Deyò. Kalezo baz, misye pa timoun piti. M pa pran kou a pou li. M pa pran kou a pou li. M pa pran kou a pou li. M pa pran kou a pou misye. Mwen te mèt arete l avè m. Mwen mèt arete l, m pa pran kou a pou li. E bon mèd ou menm arete a. Kalezo bay sa vag monchè. Bay sa vag la. Ou poko fin avè w tande. Bay yo la, bay yo dejenere nèt. Bon goumen anndan. Bon ti yon kout pye, ou wè Kalezo blese? Wi. Wi. Mwen m panse se yon makiyaj. Bon frap atè, tout bagay. Ou konn sa m pral fè la? Si m te ka jwenn manzè. ou ka jwenn. Fè l pale. Widiana. Enben anndan yo y ap fè l pale. Bon, yo jounalis ap fè l pale. Chak kote yo rankontre se yon batay. Sa p ap janm fini. Nèg etann nou apa. Chak kote yo rive se diskisyon, pale anpil, goumen, sa vle di sa p ap janm fini. Ke yo antann yo, yo met yon solisyon nan sa epi diskisyon an ka fini pou batay lan kanpe. Se konsa l ye. Ok, ok. Ou gen ankò ale la? Kache, w ap tann yo anndan. Enben ok. Bon, kounya la menm se konsa jan nou wè a, se big sou la. Niki, n ap tounen m la? Fò n tounen? Fò n tounen. Hein? M pa konnen non. Non, Niki ale l ap tou ale. E, men kanmenm la bagay la vire grav. E nou pa wè jan bagay la te pase, se pandan Kalezo li menm avèk Widiana te nan yon ti pwoblèm.